di sa w wè k pi bon pou ou a. Si m t ap fè yon chwa, bon, m te ka di se yon plak donè yo ye pou mwen, paske m santi m fè twòp. M deside vle fè vi m ak yon dènye moun ki se ou menm. E vre. Wi, sa m ap di w la l gon reyalite ladan. E w fè m vibre ankò. Bon, chak fwa w pale, vwa w gon jan l rantre nan zòrèy mwen, li mache nan san m, li touche rasin kè m. Ou fè kè m palpise, ou fè kè m bat fò, baby. Ok. Alò, bon, m pa wè ki mo pou m ta jwenn, ki mo pou m ta di, ki mo pou m ta akòde pou m di w bèl, paske m santi bèl twò piti pou m voudraye w. Voudrayasyon m twò piti ankò. Bon, pafètman, m santi w se yon fanm ideyal, yon fanm saj, dosil, menm si m poko fin konnen w, men de vizaj ou, bote w, kalite k lakay ou, m santi li prè pou l konble m. Depi w di. M pa konn si sa ap deranje w pou ofri m kè w, paske m santi m poko menm avanse bò kote w, ou fon vyòl sou mwen. Sa m poko konnen l. Non. Paske a plizyè repriz m wè w ankò, m panse sa ta fèt yon premye fwa, ou pran kè m w al avè l, m ap chache l, m pa ka viv san li. Kidonk, si w pran pa m nan, m panse ke w te ka ban m pa w la pou m ranplase l. Non, m pa pran pèsòn kè moun. Bon, m panse ke ou s on jèn fi, ou s on bèl fi. Sa m ap di w la, l pa pou plezantri. M jis vle di w je t'aime, menm si je t'aime p ap sifi. M vle pwouve w sa, m pa konnen kòman e pa kijan, men m santi kè m twò piti pou m ofri w. M anvi ofri m lavi w. Chèche m toujou, gen toujou. Antouka, mèsi. Dakò. Geng, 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 geng. Salut beauté. Salut. An pasan, pa di m deranje w non. Gougòl ou ye? Ok. Waw. Sa fè kèk tan m ap swiv ou nan fwa la epi ke m vrèman fè ou fè anpil enpak sou mwen men m potko janm jwenn chans pou m akòde w. M potko janm akòde w yon ti chans pou m te rive sou ou. An pasan, ou ka di m kijan w rele silvouplè? Kenza. Waw, yon si bèl non wi. Manmi oubyen papi k fè w kado l? Youn nan yo. An pasan, non pa m se Dwenty Loco. Anchante Kensia. Oh shit! Ou byen konnen m gen kè nan men, poukisa w touche m pou w tou pran kè m? Geng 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 geng! On ti silans silvouplè, on ti silans silvouplè. An pasan Kensia, fason m ap gade w la, paran w konn di yo manke lòt bagay apre ou? Kòman? Èske paran w konn di yo manke lòt bagay depi lè w fin nan vi yo, èske yo konn di yo manke lòt bagay? Wi. Bon, petèt. M p ap di paran w fou non, men m ka di l fou an foli. M pa kwè yon paran ka gen yon nan fanmi l pou l manke yon lòt bagay. M ta renmen w nan vi m pou konble tout sa m manke yo. Otomatikman m ap gade w nan fwa, m wè w vrèman bèl. Te gen yon pakèt fanm m lèd la epi m wè w bèl parèt epi bèl barèt. Vrèman ke m santi m vle remèt ou kè m pou n fè chemen an. Souvan ke yo di lanmou s on bagay ki aza ki fè moun soufri anpil, men m pwomèt ou ke m renmen w. M pa renmen w an tèm de fi ak gason paske m poko konnen w. M poko konnen w pou m kouri di m renmen w, m pa maledve dekwa. Men m anvi konnen w ke antanke Ayisyen, Ayisyèn. Ou ka jis fè m kado kontak ou pou plis enfòmasyon silvouplè? Non, m p ap ka ba w li. M felisite w anpil dèske w te asèpte tande m ke ou pa ka fè m kado kontak ou. M kwè ke n ap rekwaze ankò. Mèsi Kensia, pase bòn jounen. Ou menm tou. Moun m santi k pi byen rive sou mwen an, se Dwent. Èske piblik la dakò avèk mwen? Wi! Ebyen ok mèsi, ok mèsi ke.